Hey guys, pa bliye, a chak fwa nou fin gade videyo, toujou kite yon like. E si toutfwa w ta nouvo sou chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon pou pa rate pyès videyo ki gen pou lage sou chanèl la. E pa bliye guys, toujou kite yon kòmantè anba videyo yo. Epi pataje, envite yon fanmi, yon zanmi vin gade videyo yo. Yo toujou di fòk gen kè ki brize pou pi bèl istwa ka kreye. Men yo pa janm di nou si lanmou se volim, kè a ka toujou pran frap sou frap. Depi l pa sispann bat, lanmou ap toujou jwenn plas pou l trase kata. Daprè sondaj, yo fè konnen lanmou fè plis byen ke mal. Poutan, gen moun ki sèmante yo p ap fè gran vwayaj la san yo pa konn gou lanmou. Lespri m tou ante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpaye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen w tonbe. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sa liminen. M anvi konnen. M anvi konnen. Pouki m adikte avè l san l pa fèt pou mwen. L aprann mwen lanmou li te tout pou mwen. Tout pou mwen. Tout pou mwen. Tout pou mwen. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen w tonbe. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen w tonbe. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste. Waw. Franchman mwen regrèt. Mwen regrèt lefèt ke m te yon obstak nan relasyon pwòp frè m. Men jounen jodi an, m koz l ap soufri. Mwen regrèt lefèt ke m te renmen Beyou. Poukisa m te renmen l? Franchman m regrèt. Men si m pa t renmen Beyou e si m pa t avwe l santiman m, jounen jodi an, frè m Dibwa pa t ap nan sitiyasyon l ye a la. Li pa t ap travèse mati sa yo. Li t ap toujou ere avèk mennaj li Beyou. Waw! Sa fè m mal, sa fè m mal. M santi m mal. M santi m ta kale pwòp tèt mwen, m santi m ta fè tèt mwen mal paske mwen koz pwòp frè m, pwòp san m ap soufri. Gana Beyou kote li a, m pa konn sa l ap regle, m pa konn ki soufrans l ap andire. Tout sa se akoz de mwen. Akoz yon fucking santiman. Yon vye santiman menn ke m pa t ka kontwole. Waw! Poukisa? M pa t janm panse si lanmou te ka fè yon moun konsa. Kounye a Dibwa lage nan lari an, l ap bwè kleren, fimen, li pa vle chanje rad sou li, li pa vle manje, li pa vle benyen. Waw! Kounya la Beyou ale. M byen kontan e m ta renmen pou l pa janm tounen nèt pou m te ka gen Tibwa. E m panse se sèl obstak ki te devan m pou m pa t gen Tibwa. Jezi, mèsi wi Senyè. M panse nan moman sa yo se moman gwo rèv mwen kòmanse reyalize. Kèt! Gad yon bagay m t ap chèche anlè m jwenn li atè. Antouka Beyou, se sèl ou menm ki te kanpe kòm yon obstak, m panse kounye a w pa la. E wè si w ta gen malè pou w retounen, m ta prefere elimine w. Paske moman sa se moman pa m. E se si m panse mwen renmen m, hum! Kite m pale pran m genyen. Bon antouka, m panse m ap rive jwenn Dibwa. Mwen tèlman anvi gen nèg sa, oh Jezi. Mèsi wi Jezi. Fè Beyou ale nèt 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 nèt. E si l ta gen ide pou l tounen, fè pandan l ap vini nan wout la pou machin pase sou pyel kaka. Kanta pou ti manman pye m bèch yo bay pou chen an lè wè si l ta fè fò pas m ap pase tankou se grenn lapli m wè l wè l pa pran se vin koze avèk nèg moun pran nèg moun se konsa antouka se sèl Beyou m te pè donk depi Chnay kanpe kòm yon obstak m ap efase jan m kapab. Pa janm tounen, m tèlman kontan la, waw. Premye nouvèl ki fè m kontan konsa. Men kanta ti bouzen m tande yo bay pou Alisha, e si l panse l ap yon obstak pou mwen avèk avèk Dibwa, sou fyèl mwen l ap pase. Wè penpòt moun nan, li te mèt se te manman m ki te kanpe, ki te bezwen pran Dibwa, wè depi m pa ka posede Dibwa, pa gen moun k ap posede l ankò. Paske sa li panse ki cho pou li a, m ka moute mòn pou li, m al fè l tounen vè. Mwen l ap bat kò l konnen l pa konnen. Devan nèg sa, m pa pè frè pap e m prè a tou. Dibwa, Dibwa. Pa sa, bon m al gad kote. Paske m byen anfòm. Lespri m tou ante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye, mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen w tonbe. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta fè l tounen. Jete dlo limen balèn pou m sa liminen. M anvi konnen. M anvi konnen. Pouki m adikte avè l san l pa fèt pou mwen. L aprann mwen lanmou li te tout pou mwen. Tout pou mwen. Tout pou mwen. Tout pou mwen. Nouvèl sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen w tonbe. Tibwa? Tibwa! Tibwa, sa w fè la? Sa k nan w la? Li pran o serye la, nan geto e la. Ti bwa wi. Chay monchè, sa gen la? Geto e la ti bwa mi. Fais ma passion. Ti bwa, ki eto ye nan lari a la? Ou fre. Jezi papa. Oh. Bon peyi sa sa, ki sa fè sa, ki sa fè? Ti bwa wi, sa pase? Lanmou ban m kou. Kòman lanmou ba w kou a? M resevwa l. Ti bwa, ou serye la? Ki kote w ye la? Chay. Chay. Imajine w, li ki te enpòtan nan vi m nan, l vire l ale konsa, Chay. Kisa w vle m fè nan ka sa? Ou vle pou m pa bwè? M konprann. M ap gagaye tèt mwen avè l. M konprann ou Tibwa, m konprann sa k ap travèse w la. Men se pa le moman pou w oblije nan lari a konsa ou retire mayo sou ou, w ap bwè, w ap fimen, èske w panse l ap fè m byen? Tchwe tèt mwen e sa k solisyon an. Ou serye la e solisyon an sa? Ou pa gon moun ki pou ban m èd. Ki pou ede m. Lè m leve pou l ap pase men nan tèt mwen pou l vin wè m. Abitid yo manke m. Tibwa, Tibwa. Pa viv mwen sou tè sa ankò. Pa viv mwen, m ap tchwe tèt mwen. Non Tibwa, pa di sa. Ou pa kote m lan. Yo pa konble. Santi m vle mouri. Pa gon moun ki pou pase men nan tèt mwen. Pa gen kè ankò. Men poukisa mwen menm yo asepte fè sa? Hein? Men nou mechan, men nou mechan. Ok Tibwa. Men pa bliye tou Tibwa m renmen w. M la pou ou, m prè a tou. Ou serye la? M konnen sa. Men èske w panse sa Beyou t ap fè pou mwen, èske w panse w ka fè l? Ou pa panse tou m ka fè plis ke sa Beyou t ap fè pou ou yo? Paske l te bon zanmi Beyou. Mwen konn sa deja. E m panse se dèske l te la, dèske l te nan vi w ki fè nou pa t ka ansanm. Men kounya li pati, ou pa konn kisa l al regle, ou leve ou pa janm wè l. Ou pa panse se meyè okazyon pou nou ansanm? Tibwa, silteplè, ann ale. Sa fè m mal, mal, mal. Lanmou fè nou di mal, oh, mal, mal. Si mwen sa rive, men kisa m fè m ap kriye. Pou valè moun ki egziste, pouki se sou mwen ou tonbe. E jan m di w la frè. Moun yo vann kabrit la monchè. Yo vann li? Yo vann kabrit la menn. Kabrit la twò bourik. Kabrit la bourik anpil wi menn. Kabrit la Li fè 2 pitit menn li tiye toulède. Pa l bourik. Se nan sans sa l bourik. Oh kabrit la bourik monchè. Non. Li nan kalè li. Son bagay m pa ka konprann avèk kabrit sa. Menm sa nan men w la l ka bezwen l tou wi. M poko degaje konba ou gentan bezwen pran l menn. M pa bezwen pran l monchè, m jis ap fè yon jan menn kòmsi ou pa pèdi l, ou konnen boul yo renmen woule. Ey! Yon ti tòk pran pi li souse frè. Epi yon nit mete l nan bouch epi kraze konsa mwen m pa ladann frè. Nou pa ladann, nou pa ladann. Wè si n ap kraze l w ap ban m yon bò, w ap pran yon bò konsa. Non e pa sa m ap di w la mwen si m ap kraze pi sa l ap fini menn. L ap fini mwen jan l dous la la frè. A nou de l ka bay jan l dous la. Men sa m se oh. N ale, n ale. Sa pa deranje nou. Ti bagay sa yo, ti bagay ki fèb yo. Nou ka achte nenpòt 3 sa. Sa bon frè. Sa yon ti gou mango. Ou pa gentan wè l? Gade yo genlè fè l a manba menn. Wi l gen gou ladann wi. E pa piu li ye? Nèg yo pran sanw wi mesye, nèg yo lage yon mizik mesye kòmsi mizik la menm se m te la menn epi yo nèg pran yo di Jay n ap fè mizik la menn. Mesye nèg yo fò. Gade, depi m pase m pa feel ou m pa feel ou. Nèg kraze m. Bon li, bon ba, si m jwenn yon nèg la, m wè pandan m tande mizik la, m tou kase tout figi l nèt. Jodi la m kanpe sou bif, m kanpe sou dan, epi m bon, wi, m kòmanse si bon. Se jodi la m ap manje l. Oh! Sa m renmen nan sa m Bèlens sa. Jwè pou m sou djèl la la vin m ap kase tout figi. Bèlens vini Bèlens. Ki dwòg w ap rele nèg la menm? Pi lò e nan men nèg la? Pale m wè. Bèlens vini Bèlens. Wè frè. Ban m yon mòso, ban m yon mòso nan peyi a. Wè frè. Ok. Wi. Non monchè, wè la, w ap kanpe la, ou pa ka pè misye, w ap goumen a misye jodi a. Non m pa pè misye, oh m pè misye menn. Misye ap vin pran fòs ba, moute ba, moute anlè syèl, ki bò w prale? Wè pil sa, fòs t ap ban m la, eh. Pran, makak misye ap. Pa la misye mwen, pa la misye mwen. Kanpe la! Yo, kanpe la frè. Mwen m deyò mwen menm. Mwen m deyò. Bon mwen, dwèt la m ap wè mwen menm. M ap wè. M pa pè misye non, m pa Alèz monchè. Se bon, alèz. Talè, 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 talè. Ban m kenbe pou ou. Rekòmanse. Mwen la, aprè, aprè pa gen moun pou separe frè. Rekòmanse. Mwen la zibola talè. Mwen la zibola pral fann figi w nèt. Yeah, m ap separe. Kèt. Eh! Yo! Eh! Sa m ye papa mwen. Eh! Ou pa ka kenbe telefòn mwen menm. Mete l la pou mwen, mete l la pou mwen. Mete l la pou mwen. Sa w genyen? Eh, talè. Met telefòn mwen la baz. Non, men talè mesye. N ap kòmanse goumen an ban mwen. N ap kòmanse goumen a 1 è 45. Nou sipoze fè inèdtan pou goumen. Ou sa vit. Ou sa vit, tande. Ou sa vit. Chak ban m di w. M ap fè misye kraze tout pwen. Wè depi misye ban m youn, koupe match la. Kanpe l. Yeah. Epi sòl la pa goumen Pa pale anpil, pa pale anpil, m poko soufle mesye, kite m soufle. Sòl la pa goumen. Non, talè baz. Non. Kanpe non. Yeah. Eh. Kanpe la menm. Eh. Sa w genyen? Goumen k ap fèt menm. Goumen. Talè frè. Talè. Sa w genyen? Eh. Sa w genyen? Ban m goumen. Kanpe la frè. Goumen. Pa pran frè. Pa pran, pa pran frè. Talè baz. M t ap gad on fim. M t ap gad on fim yè swa frè. Pa t gen boutèy ladann baz. Kanpe la frè. Kanpe la. Pa t gen boutèy ladann baz. Kanpe la. Talè menn. Kanpe, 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 kanpe. Kanpe, prezidan, pran l men. Pran, pran. Men nan pye m. Men ni, men. Pa t gen boutèy nan fim nan. Mande m padon, mande m padon. Kòman m mande w padon an? Mande m padon, koulye a. Kòman m mande w padon? Lè m touche pa. Lè m touche pa. Bon si m mande w padon. Lè m touche pa, frè. Mande m padon. Lè m touche pa, lè m touche pa. Lè m manyen mwa. Padon, padon. Ton Jay. Di l. Bote Jay. Yep. Di l. Padon Bote Jay. Mèsi pou sa. Yeah. Yeah. Padon papa Jay. Padon Bote Jay. Aprè de sa, kiyès ki kòmande zòn nan? Nèg lèd la. Kiyès ki lèd la? Kiyès? Menm son, an misye? Mwen ki lèd la. Kiyès ki kòmande? Kiyès ki kòmande? Pale. Nèg lèd la. Kiyès ki lèd la? Ou menm menn. Kiyès ki lèd la? Ou konn pa lèd vre? Talè menn. Pa sou lach kanpe. Pa sou lach lach anpil menn. Non baz, m pa lach non. M lach menn. An ou menm ki lach la? Wi menn. Si m pa di twò bagay menn. Men met sa atè. Zam mwen nan menm wap vin pou m met zam atè pou. Ou lach ou ye baz, lach ou ye. Kawo. Fè bak. Men m fè bak. Kawo frè. Sa k gen m pa tap kare m baz. Mwen menm bon nan sa wi. Rete rete konsa, rete konsa, rete konsa, rete konsa. Men tout la atè non men, m tap gad fim nan men. Rete konsa wi. Hey, fout fè m ri men. Nelson. E konsa, konsa mwen te frè. Wi konsa m ap. Wè, pa menm fache non. Non, ou pa ka anba bra m menm. Met boutèy la atè non menn, ou lach. Jan m te di w ya, ale. Nelson, leve, leve. Leve, leve anba bra w. Oh, oh, m kou. M pa konn non. Konsa m fò. Kanpe, kanpe frè. Ou lè depi w vòlè ankò, vòlè telefòn mwen an menn. Ki bon bagay pou men pou pa kraze. Misye pran kas mwen. Leve l. Wap jwe. Leve l. Wap jwe tete men. Paske. Gade mwen. Papa sa men, mwen te men, sa se yon gwo nèg men. Ey. M ta kòmande men. Kot zikwa piwili m nan mesye? Wè le jou ou m ta jwenn ou lakay beny ou oubyen lakay moun ki dèyè manje, m ap pete fyèl ou. Ey, ey, ey! Non, ou pa, w ap touche pwen sansib mwen la, monchè. Ou pa ka ap touche pwen sansib mwen, kòman manje pa. Wi, m konnen w se yon visye. Manje pa nan bagay moun. Sa vle di, nou nan zen nou, nou nan zen nou. Sa vle di pa voye manje nan bagay la. Jan manje janti. Manje janti. Kontinye. Jan manje janti. Ann ale, ann ale. Jan manje janti. Aksyon! Oh. Si m leve la m pa manje m pap alèz non. E li k pou parèt pou ap byen saj sou mwen. Repete sa w sot di la ankò. Jan manje janti. Ebyen m ap fè djòl ou santi. E pa li te konn fè slam tou. Li tou ale sou menm rim nan wi. E alò? M pral fè yon mizik la. Epi m pral vin pou tout literati sa yo. M ap mete w ladann menm. Sa m vin jwenn. Ban m ba w tit mizik la. Kite m ba w tit mizik la menm. W ap fè refren an mwen. Bouzen. Tit la e bouzen, ou ka fè refren an konsa. Bouzen! Ann ale, bay tit la. Se landan Divès w ap jwenn sa. A pa de Divès w ap jwenn lòt kote ankò. Yes. Aksyon! Bouzen! Gen kote m al fè bouzen, lastik bòbòt mwen ap fini. Konsa, jan w renmen jwe la w ap fè l pou mwen. Ou menm wi, Ziko. Aksyon! Jan w renmen jwe la, nou tou sou mizik la. Pa fout nou malpwòpte tande, sou mwen. Bon e ou k fè malpwòpte a pou m pa mete w ladann? Kòman m fè pou m pa mete w ladann? Se tou nòmal wap la pou ou rann mwen sèvis pou manje yo pou mwen. Se mwen, se mwen m beni menm. Mwen nik rale yon fistibal, m pap sou do bouboun ou menm. Se yo, se yo ap pede kraze sèn yo menm. Ti moun yo menm, k ap pede yo menm. Bon, wi, eskize nou wi. Eskize nou wi. Manman, eskize nou si mwen repete. Ok, manman. Ok, nou ale. Silans, aksyon! Mwen menm, se mwen m beni menm, mwen rale yon fistibal m pap sou do bouboun byen rapid. Kòman e fanm nan? Tizaline. Kòman Tizaline? Mete m nan dènye nivo la papa. Kòman Tizaline? Pa son Tizaline k ap pran mason. Figi nèg la. Bon nou pa menm gen pwèl menm wap ouvè kò bay men menm mezanj kò vye men menm wè wè. M pa di mwen mesye Sak rive m nan la menm yon dat li pral fè dwat. Cheri sa m di w la pa met zago lakay la pou m bèy manje ankò dènye avètisman ok. Wap wè m pi rèd. Ou te mèt fè sa w vle wap wè. Sou moun. Pa met pye la, pa met pye m lakay ou m vin dèyè manje. Wap sye m tou. Demele, demele anba gagann. Sa pa koupe?